Bonjour, madame, monsieur. Le grand dossier motivationnel Antre Lakay. Anpil bagay nan moman sa ap pase nan peyi Dayiti. Bagay yo vrèman difisil nan peyi Dayiti, sitou pou lèzimigran ki viv an Repiblik Dominikèn, se vrèman difisil. Pwoblèm toupatou nan lemonn. Men nan ka pa nou an, bagay yo pa dous ditou. Lèzetazini Damerik, le Kanada. Le Kanada, medam, mesye, Lèzetazini Damerik. Se tout dosye sa yo mwen genyen, mwen pral pataje ansanm avè nou. Ansyèn premye dam nan Martine Moïse, li fè yon gwo kou, li frape fò, tout moun tranble. Madam Martine Moïse devan Nasyonzini, li te bay sipò li avèk imigran ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Lèzetazini Damerik egzije le Premye Minis Ariel Henry, le Premye Minis ayisyen, li egzije pou Premye Minis ayisyen an, Ariel Henry, pou l kapab revoke plizyè gwo nèg gwo palto ki nan gouvènman l lan, medam mesye. Etazini Damerik, sèt fwa si, li frape pye l atè. Li di pou Ariel Henry revoke plizyè moun ki nan gouvènman l nan. Nou konnen Ariel Henry, li te patisipe nan konplo kont lamò prezidan Jovenel Moïse. Tout lasent jounen, medam mesye, Ayisyen yo nan peyi Dayiti ap manifeste, dyaspora yo ap manifeste kont enjerans Premye Minis Ariel Henry. Kè dyaspora yo pa kontan ditou. Kè nou nan dyaspora pa sispann senyen. Nou pa sispann kriye, nou pa sispann plenyen akoz move tretman frè ak sè nou an Repiblik Dominikèn ap sibi anba men imigrasyon dominiken. Luis Abinader, prezidan de la Repiblik Dominikèn, li pa sispann bay lòd pou imigrasyon trake Ayisyen yo pou depòte yo nan peyi Dayiti. Le gran dosye madam mesye, motivasyonèl antre lakay. Mwen gen tout enfòmasyon mwen pral pataje ansanm avèw. Anbasad amerikèn an Repiblik Dominikèn li soti yon nòt. Yo fè konnen, si tout fwa ou ta santi ou an difikilte anba men imigrasyon dominikèn, ebyen yo mete yon nimewo ki disponib pou kapab rele y ap ba w sipò. Paske Ameriken fè yon dekouvèt. Ameriken dekouvri ke Ayisyen sa yo k ap sibi anba men imigrasyon se akoz de koulè po yo. E nou konnen, medam, mesye, nan peyi Lèzetazini, genyen plis pase 50 pousan nwa k ap viv ki se latino-ameriken, ki se ameriken, jan yo di l la, afrikano-ameriken. Nou konnen, nan peyi Lèzetazini, gen anpil nwa k ap viv la. Ebyen, medam, mesye, Lèzetazini Damerik, Lèzameriken, yo pa kontan de tretman, de imilyasyon ke gouvènman Luis Abinader la ap fè sou Ayisyen yo. Martine Moïse frape byen fò devan Nasyonzini. Li pote sipò l bay konfrè nou ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa sispann sibi anba men imigrasyon dominiken. Lè imigrasyon pran yo, yo boure yo nan machin san yo pa bezwen konnen si yo legal, si yo pa legal. Nou konnen frè nou Mathias Dandor ki te viktim anba men imigrasyon semèn ki sot pase la yo. E Mathias, daprè enfòmasyon, li menm li pat genyen pyès sou li, li pat genyen paspò sou li, men Mathias etanke yon komedyen ayisyen, li menm li tap viv legalman an Repiblik Dominikèn. Bagay yo vrèman difisil. Bagay yo vrèman konplike. Luis Abinader, tout sa nou wè l ap fè yo la a, medam mesye, se paske l ap viv yon moman ki vrèman difisil nan gouvènman l nan. Li santi ke li pral pèdi manda l, li santi moman eleksyon pral rive, ebyen li p ap ka genyen eleksyon yo, se sa k fè nou wè l ap poze tout aksyon sa yo. Yon gwoup ayisyen nan fwontyè Wanament lan, ebyen yo deside fèmen fwontyè a paske dirijan ayisyen yo, yo pa di anyen sou kesyon imigrasyon k ap depòte ayisyen d'une manière terrible nan peyi Dayiti. Se vrèman difisil. Se vrèman difisil pou nou menm Ayisyen ki te goumen, ki te ede Dominiken chase lèzespanyòl sou teritwa yo a, jounen jodi a, nou parèt kòm yon bèt nwa pou yo. Nou konnen kòman Espanyòl yo, yo te ofri gouvènman ki t ap dirije peyi a a sèt epòk sa a, ki se Jefra, ebyen, yo te ofri Jefra yon sòm lajan pou yo te kapab rete an Repiblik Dominikèn, pou te kapab vòlè pran tout sa ki te genyen an Repiblik Dominikèn. Men, Jefra li menm, li pa t dakò. Li te asepte rasanble, yo te asepte kontribye ansanm avèk Dominiken yo pou te kapab chase Espanyòl yo. Men jodi a, medam, mesye, an nou di, granmesi chyen an yon kout baton. Ebyen, Ameriken dekouvri tout tretman sa yo, tout imilyasyon sa yo, imigrasyon dominiken ap fè sou Ayisyen yo, se paske nous sommes des Noirs. Se paske nou se nwa. Yo wè ke gen anpil lòt imigran k ap viv nan tèritwa dominikèn nan, Dominiken pa janm anmède yo. Poukwa nou? Pouki se nou? Pouki se nou imigrasyon dominiken pa sispann anmède? Pouki se nou imigrasyon dominiken ap imilye anba kout baton lè yo pran nou, yo boure nou nan machin, y ap bat nou, y ap tire bal dèyè nou? Pouki se nou? Ebyen, lèzameriken, Lèzetazini Damerik, yo frape pye yo atè, yo di sa p ap pase konsa. E si tout fwa Ameriken li menm yo ta deside aji avèk Repiblik Dominikèn, kisa gouvènman dominiken nan li menm li t ap di? Pa bliye medam mesye, an Repiblik Dominikèn gen plis pase 50 pousan nwa tou k ap viv la, ki se Dominiken. Gen anpil Dominiken nwa k ap viv an Repiblik Dominikèn. Gen anpil Dominiken nwa ki se san Dominiken ki nan Repiblik Dominikèn. Pafwa, imigrasyon dominiken tèlman rasis, yo pa vle wè nwa, yo konn menm pran Dominiken parèy yo, yo mete nan machin nan pou yo transpòte yo ann Ayiti, paske pèp dominiken an, yo pa renmen nwa. Medam, mesye, gen anpil lòt bagay nou pral pataje ansanm avè w. gran dosye sou motivasyonèl antre lakay. Le Kanada pran anpil gwo desizyon sou kesyon anpil gwo palto nan peyi Dayiti. Nou konnen kòman sa te pase nan semèn pase yo, Ameriken te pran desizyon sou yon sòt de kitèl ki te vwayaje ebyen yo te depòte. Ebyen medam mesye, sèt fwa si, Kanada li menm li pran desizyon li atake Michel Martelly, nou konnen ansyen prezidan peyi Dayiti. Kanada atake Youri Latortue ki se senatè, ansyen senatè nan peyi Dayiti. Kanada kontinye atake plizyè lòt moun ankò ki gen rapò avèk gang nan peyi Dayiti k ap founi gang yo lajan, k ap founi gang yo minisyon. Paske nou konnen gang yo pa vwayaje, gang yo p ap travay, gang yo pa gen anyen nan peyi a, ki kote yo jwenn tout zam sa yo? Ki kote yo jwenn tout zam afe sa yo? Ki kote gang yo jwenn tout zam sa yo pou y ap pètibe popilasyon ayisyèn nan? Moun pa sispann mouri nan peyi Dayiti. Moun pa sispann kidnape nan peyi Dayiti, mèdam, mesye. Ebyen, gouvènman Kanada li menm, se premye minis Justin Trudeau, ebyen li pran desizyon sa a, si tout fwa youn nan nèg sa yo ta posede byen yo nan peyi Kanada, ebyen gouvènman sa a li menm l ap pran byen sa yo. Jodi a nou kapab konprann, medam mesye, pifò moun, pifò politisyen Ayiti gen pwòp bilding yo nan peyi etranje. Pifò politisyen ayisyen yo pran kòb peyi a y al envesti l nan peyi etranje. Kote ke lakay nou se mizè k ap penbennen. Se mizè, grangou ki pa gen dòmi nan je, kote timoun pa ka al lekòl, granmoun pa ka jwenn lajan pou yo voye timoun yo lekòl, yo pa ka jwenn lajan pou y ale lopital lè yo malad. Paske nan peyi nou pa gen lopital, lekòl pa ka ouvri akoz ensekirite nan peyi Dayiti, timoun pa ka mache, granmoun pa ka mache, m kapab di nou medam mesye, peyi Dayiti paralize. Men gouvènman kanadyen nan li pran desizyon sa a kont tout politisyen ayisyen k ap founi gang yo kòb avèk zam, minisyon pou yo bay peyi a pwoblèm. Mwen menm pafwa m ap mande poukisa zansèt nou yo te goumen pou te kapab ba nou libète. Paske, jodi a, nou wè se pwòp Ayisyen, pwòp moun ki di yo se reprezantan peyi nou, pwòp senatè ki fè lwa, pwòp depite ki fè lwa, pwòp senatè ki egzekite lwa, ebyen se nèg sa yo ki kreye ensekirite nan peyi Dayiti pou rann lavi pèp ayisyen an mizerab. Se difisil, madam, mesye. Ebyen, sa gen plis pase dizèdtan ke gouvènman kanadyen an, ki se Justin Trudeau, li fè yon don avèk gouvènman Ariel Henry a. Gouvènman sa a, ebyen, pral resevwa plis ke 16,5 milyon dola ameriken pou kapab konbat avèk kriz imanitè, kriz sanitè, medam, mesye. M pral li pou nou an franse. Le gouvernement du Premier ministre Justin Trudeau annonce 16,5 millions de dollars pour aider à stabiliser Haïti. L'un des sommets des pays francophones en Tunisie, Trudeau a annoncé une aide humanitaire de 8 millions de dollars fournie par les Nations Unies, mesdames et messieurs. Il existe également des fonds pour éliminer la corruption et poursuivre les violences sexistes. Mwen menm m ap mande kòb sa a, prezidan, kòb sa a minis kanadyen an li menm li pral bay nan gouvènman Ariel Henry a, kisa kòb sa a pral itil pèp ayisyen an, paske gouvènman Ariel Henry a, li resevwa plizyè plizyè dè milyon de dola ameriken deja pou konbat ensekirite a nan peyi Dayiti, men anyen pa janm chanje. Le Canada sanctionne trois autres élites haïtiennes pour soutien illicite à des gangs armés. Nan 3 gang sa yo, nan 3 politisyen sa yo, nan 3 elit sa yo, Michel Martelly ki se ansyen prezidan de la Repiblik Dayiti, nou gen dezyèm moun nan ki se Youri Latortue ki se ansyen senatè, prezidan Sena ayisyen. Le gouvernement haïtien appelle à une intervention militaire internationale pour combattre les gangs qui ont étranglé l'accès aux carburants et aux fournitures essentielles au milieu d'une épidémie de choléra qui s'aggrave. Qui s'aggrave. Les États-Unis ont déclaré le Canada serait un chef de file idéal pour une telle intervention militaire. Mais Ottawa a suggéré d'autres moyens d'aider Haïti. Jan ke nou tande a, medam, mesye. Jan ke nou tande a. Ebyen, Kanada ansanm avèk Ameriken, se 2 peyi sa yo ki nan mitan la. Se yo menm ki, se yo menm ki di, se yo menm ki di ki sa ki pou fèt, se yo menm ki pran desizyon pou Ayiti. Mwen menm m ap mande si Kanada avèk Etazini, Lafrans, 3 gwo peyi sa yo, si yo toujou nan pran desizyon pou Ayiti, pou Ayi, si yo toujou pran desizyon pou Ayiti, poukisa yo pa ka met yon fen nan nan ensekirite a nan peyi Dayiti? Lèzetazini Damerik konnen Ariel Henry se li menm ki touye prezidan nou. Lèzetazini, Kanada, Frans, yo konnen se Ariel Henry ki patisipe, ki konplote asasinay prezidan Jovenel Moïse epi yo kite Ariel Henry sou pouvwa a toujou. Men map mande, map mande pou ki rezon? L'annonce de Trudeau est intervenue alors que le sommet de la francophonie en Tunisie tire à sa fin et il reviendra à Ottawa lundi matin. Sa vle di, nan somè ki te genyen ki t ap fèt nan Tinizi, ebyen medam mesye, Trudeau li menm li gen pou l retounen demen maten ki se lendi 21 novanm jodi an la, ki se 21 novanm pandan n ap pale a la. Wi. Premye minis Justin Trudeau li menm li pwomèt Ayiti 16,5 milyon de dola ameriken pou kapab konbat kriz imanitè a, ensekirite e lòt bagay toujou. Mwen menm m ap mande, m ap poze tèt mwen kesyon. Èske desizyon sa a Kanada li menm li pran, li pran, li pran kont 3 moun sa yo, èske desizyon sa a li menm l ap mache? M ta renmen konnen ki kote, m ta renmen konnen kòman fè yon prezidan, yon ansyen prezidan, yon ansyen chèf deta, yon ansyen prezidan sena ap founi yon gang lajan pou kapab mete ensekirite nan peyi a, mete latwoublay nan mitan popilasyon an. Kote ke timoun yo pa sispann maltrete, timoun yo pa sispann kidnape. Pafwa, yo konn mande dè milyon de goud, yo konn mande dè milyon dola. Lajan yo konnen fanmi yo pa genyen. Malgre yo konn vin jwenn kòb la aprè, yo konn tiye moun nan. Yo konn tiye yo. Se difisil. Anpil Ayisyen fè konnen sou rezo sosyo yo, anpil Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, yo fè konnen malgre yo konnen imigrasyon ap maltrete yo, y ap rete Sendomeng. Malgre tout imilyasyon y ap pran anba bouch dominiken, y ap rete Sendomeng, paske lè yo Sendomeng, yo nan prizon, men lè yo an Ayiti, se yon mò an vakans ke yo ye. Kòmantil se fè, medam mesye? Ou lakay ou, ou pa santi ke w alèz. Ou anba drapo w, ou pa santi ke w alèz. Ou anba drapo w, ou nan peyi w, ou pa santi ke w alèz, se lè ke w lakay moun ou santi ke w alèz. Gouvènman peyi m, kwaze lè bra, ou pa janm di anyen. Gouvènman peyi m ap founi gang yo lajan, ap founi zam, ap founi gang yo zam pou yo kapab kidnape jenès ayisyèn nan. Pou yo kapab kidnape pè, mè de fanmi. Jan ke nou te di l, Ameriken, yo menm, yo pran yon desizyon, yo frape pye yo atè, paske tout manifestasyon k ap fèt nan peyi Dayiti, se drapo Larisi a yo menm, yo leve anwo. Yo fè konnen yo pa bezwen pèp ameriken ankò, yo pa bezwen èd ameriken ankò, paske ameriken se trèt. Wi, ameriken se trèt. Ameriken, nou anba men, nou anba pye ameriken depi lontan. Nou anba men ameriken depi lontan. Yo fè nou sa yo vle, yo pran desizyon nan tout sa k ap fèt, tout eleksyon k ap fèt, tout desizyon k ap fèt nan peyi Dayiti, se ameriken ki deside. Men poukisa gen tout mizè sa yo an Ayiti? Poukisa two de ensekirite an Ayiti? Poukisa two de mizè nan peyi Dayiti? Nou pa kapab. M ap di w mèsi paske ou te sou Motivasyonèl, yon gran dosye sou koup peyi a, kou Ayiti, kou lòt bò dlo. M ap ba w randevou pou yon lòt emisyon. Mèsi.